Bonswa. Silvouplè. YSA, eskize m pou deranjman an. On ti djòb m t ap mande w wi silvouplè. Dezole mesye, chantye a gentan gen tout moun li deja. Dayè, nou p ap pran moun ankò. Ou pa bezwen menm vin mande m djòb la. Tanpri bòs mwen, eseye fè sa pou mwen. Ou t ap sove lavi m anpil wi bòs la. Monchè, gade, deplase w devan m non tande. Dayè, ou pa gen eksperyans. Tanpri bòs la, tanpri fè sa pou mwen non. Menm si m konnen m pa gen eksperyans. Menm si se mòtye kanmenm, m ap bat mòtye pou ou wi bòs la. Monchè gade, efase w devan m nan tande, avan m pa fout ou yon kout pye la. Nèg la tann tout travay gentan fini, lè sa nèg la ap vin mande pou ba l ti djòb. Ou genlè fou. Ou genlè pa konn nan ki peyi w ap viv la. Nou mache avèk tout moun nou wi nou menm. Monchè, deplase w devan m nan tande. 3 jou pita, Axel pa t janm twouve anyen pou l te fè. Axel kòmanse pase de restoran an restoran, jis pou l te ka jwenn yon ti djòb pou l mete yon ti kòb de kote. Nan moman sa a, Gloria pa reponn mesaj li yo a tan ankò. Apèl telefonik yo te vin ra. E se la Axel kòmanse ap fè anpil refleksyon. Yon gran diplome, yon òm save, jounen jodi a k ap pase mizè. O Bondye, ki mal mwen fè m ap peye? Tout kote m pase m pa ka jwenn anyen. Jounen an p ap pase pou m pa jwenn djòb sa. E m p ap antre lakay mwen san m pa jwenn djòb la. Ban m eseye pase nan dènye restoran sa pou wè. Paske yo toujou di, lè l pi fè nwa se lè sa l pral jou. Bonswa wi mesye. Silvouplè, yon ti djòb mwen t ap mande bò isi a wi. Mwen espere ke gen yon bagay pou mwen. Waw! Mwen vrèman dezole wi jenòm, ou on ti jan vini two ta. Dènye pòs ki te gen an la a, nou apèn bay yon moun li. M pa kwè m ap ka fè anyen pou ou. Mwen vrèman dezole. Ki mal m fè m ap peye Bondye? Poukisa se mwen menm tout bagay sa yo ap rive? Tout kote m pase, yo pa janm ka resevwa m. E jenòm, mwen vrèman dezole. M pa konnen kisa k ap travèse w men se pa fòt mwen. Mwen di w sa deja, grenn pòs ki te genyen an, yo apèn pran l la. Se ou menm ki vini twò ta. Mwen vrèman dezole. Silvouplè bòs la, gen pitye pou mwen non. Silvouplè ankò. Je vous en supplie, gade kisa w ka twouve pou mwen nan restoran an. Kenenpòt sa w ban m fè a, m ap fè l wi. Yon ti djòb pandan yon ti tan sèlman mwen bezwen wi bòs la. Kèt, m p ap ba w manti, ou anbarase pye m anpil la wi. M pa wè kisa m ka fè pou ou la non. Di m non, w ap dakò lave asyèt yo? Chèf la, m te gentan di w sa deja wi. Pa gen anyen w ban m fè la m p ap fè non. Byen si ke m ap lave asyèt yo. Ebyen, bon travay alò. E si w te vle, ou te ka menm kòmanse jodi a. Men, m wè w gen yon malèt nan men w. Petèt ou ka anvi antre al mete malèt la la. M panse ke w ap pase nan semèn nan epi n ap jere tout bagay. Sa w di m la chèf la? Pase nan semèn? Chèf la, vin al montre m kote kijin nan ye pou m kòmanse lave veso yo. O, ebyen, bon travay alò. Yo toujou di, Bondye pa janm bay pen san sekou. Se jodi a m ap reyalize sa. Gloria cheri, ou pa bezwen pè. Travay sa m ap fè a se pou ou m ap fè l. Premye kòb m pral touche nan travay sa, m pral fè w bèl ansanm avè l. Waw! M tèlman renmen fanm sa y ap rele Gloria sa. Antouka, ban m kòmanse lave veso yo tande. Oh! Talè, genlè je m mal wè. Se pa Gloria m wè lòt bò a la? Kèt! M pran nan cho. Piga Gloria vin wè se asyèt m ap lave nan restoran sa la non. Èske Gloria p ap tou kite m pou sa? Ban m kache pou l pa wè m.